Yo, kaka manzè ap fè m la? Dat m gen randevou avèk manzè menn. Sa gen nenpòt 2 semèn menn m gen randevou avèk manzè pou kounya manzè ap vin di m konsa li pap ka sòti menn. O wi lòt semèn. Se ta pri m menn. Mwen menm, mwen menm Max kòmsi k ap pran bagay sa nan men manzè a. M pou blag monchè. Yo, ti manzè ta pri m anpil menn. Gen, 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 gen. Sa k pase freo? Yo, sa k gen la brother? Oh! Gad jan misye rèd. Ah, ou konnen man. Oh! You are very nice, very happy, very good, very nice. Bon, kote w jwenn près la? Oh! M pa t pale avè nou deja? Koze mesye. M pa t di w menm Adelson aplike, aplike sa mwen. Gad on tenten mesye. Chòv la prèske rive nan kò w, m pa konprann anyen non. Oh! Sa k pase? M te met yon ti bagay nan solèy la la, m pral gade l bwè. Sa l ye la? Yon ti bagay w pa bezwen konnen. Yo, talè, kisa w pral pran la? E pa yon dlo pou w met nan solèy lan la? E, mwen wè gwosè solèy sa a menn, solèy cho sa kòmsi yon jèn gason tankou w menn. Kòm, antouka, w fè anpil efò, bon, mwen dat m konnen w pa benyen. Si jodi w resi met dlo nan solèy pou benyen, pito chak jou w te fè l. Gad on tenten mesye, gad on jèn gason. Bon, sak pase misye la? Ou pa manke m dega. Sak pase w? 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 Fò poze w tou wi. Ou tou kèk bagay la. Fò poze w tou la. Fò poze w. Bon m al benyen tande, ou pale la papa. Antouka brother, yo, misye tonbe a boule menn. Konnen dlo se dife pou ou, antouka ou fè yon gwo efò monchè, Wa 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 da de wa da de wa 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 Le grand Max. Yo, misye pa menm pa janm ba non wa wa o wa wa o. Wa da de wa da de. Bon gad on koze. Bon men mesye menm non men abiman sa yo pou nou yo fèt. Men 500 dola mwen gen mache a. A pran 3 zan nan wout. Kounye a sou tout nan ye sou kòlèg ou a m sot wè yon fòm bagay se konn e bagay yo fabrike an Afrik. Ou menm kounye a ankò gade sa k sou ou. Oh, sa chè. Fon ti kanpe m wè w non menn. Sa ka fon ti kanpe m wè w. Bon m di w, men, sa ka achte manman w, Yo, sa son ti wòb li ye menn. Ti wòb manman w lan mete menn. Sa koze mesye. Oh, m toujou fre monchè. Sa pase kote w achte Ah, mwen salòp lan te pase la menn. Misye resi. Misye resi ap benyen jodi an. Ben ou di? M tou m sezi. Misye resi ap benyen jodi an papa. Mwen misye nan solèy wi l mete l ankò. Ti dwèt li l ap pase ladan l wi m'en kòman misye pral fè vide dlo sa a. Wè ki nan benyen. Salòp la resi ap benyen mesye. Jodi a e fèt misye wi. M sezi. Ebyen sak genyen ebyen yo mwen m pral pote yon kado bay misye wi. Anben antouka ale al jwenn kòlèg ou an. Kòm nou prèske abiye menm jan. Sa m nou menm 500 dola ameriken. Ebyen konn douche a dèyè a. Dèyè a, dèyè a, wè misye fè. Wa dade. Anben antouka, al swete kòlèg ou a bòn fèt. Ok. Joyeux anniversaire. Sa ti bèf ye pou ou. Sa ti bèf ye pou ou. Sa ti bèf ye pou ou. Joaquin. Sa ti bèf ye pou ou. Ah, ki kaka sa? Ah, ah. Bòs papa, m manke mouri.